Sipòte jesyon entegre fwontyè yo se yon pwen ki enpòtan nan manda minustah. Isit la nan Beladè, fwontyè a gran louvri. Liy ki separe Ayiti ak Repiblik Dominikèn se wout sa a. Abitan k ap viv nan lokalite a fè konnen pa gen anpil patwouy ki fèt nan zòn nan depi 1994, aprè lame Dayiti te fin kraze. Gen anpil pwoblèm paske nou pa gen sekirite sou fwontyè la. Polis ki sou fwontyè yo, yo ase minim e se de polis ki pa espesyalize k ap fè travay sou fwontyè la. Se de polis nasyonal, men se pa de polis ki espesyalize. Se de polis ki sèlman la pou vil, men yo pa la pou kontwole fwontyè. Kontenjan minustah a ap bay PNH la jarèt pou l ogmante efektif li sou teren an. Sòlda nepalè, UNPOL ak inite konduit polis nasyonal la fè patwouy ansanm chak jou Bondye mete sou 30 kilomèt fwontyè ki antoure Beladè. Polisye yo fè patwouy a pye tou. Yo pase nan rakousi ki gen nan mòn nan. Laplipa aktivite ilegal ki fèt bò fwontyè a fèt sitou nan espas kote pa gen wout. Prezans ajan ann inifòm vizibleman redui aktivite ilegal ki te konn fèt ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn. Polisye Guerrier Seide di ke PNH la kapab fè plis bagay kounye a, gras an pati ak bourad misyon lapè Nasyonzini ki soti nan tout kwen sou planèt la ba li. E s on sèl misyon, s on diferans koulè, men ki gen yon sèl misyon. Kèlkeswa nasyonalite, kèlkeswa peyi an, se depi tout anba syèl ble an, tout fòs gen yon sèl misyon ki se pwoteje e sèvi byen tout moun san distenksyon. Kontwòl sekirite sou tout wout la pèmèt otorite yo siveye sa k ap transpòte sot nan yon peyi al nan yon lòt. Polisye yo kanpe chak machin k ap pase, tcheke l pou wè si l pa pote materyèl ilisit. The two things, one is illegal weapons. Gen de bagay nan siveye, se zam ilegal ak trafik dwòg. Bagay sa yo, se de prensipal enterè nou. E wout sa a, se prensipal itinerè ke trafikan yo itilize pou fè kontrebann. Contraband items here. PNH la prezan nan tout operasyon bò kote UNPOL e Kas Ble yo. Polis Nasyonal la jwe tou yon wòl enpòtan nan idantifikasyon lò yon sitiyasyon konplike kankou nan arete òlalwa e kondwi yo bay lajistis. Kidonk, operasyon kole zepòl jwe on wòl enpòtan nan ranfòsman otorite Leta a e nan garanti sekirite ak kontwòl sou bò fwontyè Ayiti a.